Frè m, zanmi m, m salye w nan moman sa dans le nom puissant de Jésus Christ. Se toujou menm moun nan, frè w, zanmi w, Frè Jean Baptiste Edmond, ki pote pou ou lè de la priyè. M salye prezans Bondye nan lavi w. Zanmi Chili yo, zanmi Gwadloup yo, Bondye beni w. Viv la prezans de Dye nan lavi w, frè m. Nou pral priye ansanm. Amèn. Objektif la se wè tout zanmi nou yo pase yon trè bòn fen dane. Se wè tout zanmi nou yo, tout konpatriyòt nou yo ansanm. Objektif la se wè yo lan laglwa. M ap mande w pran pozisyon, nou pral priye ansanm. Nou pral selebre le non de Jezi ansanm. Amèn. Mwen ki kwè ènmi w yo toujou la. Mwen ki konnen ènmi w yo toujou anndan kè w. M ap mande w pran pozisyon, nou pral priye ansanm lan moman sa. Pran pozisyon pandan ke nou pral priye ansanm. Pandan ke w ap mande Jezi pou l kite w, amèn, pale. Pou w ka distenge vwa l a vwa peche a. Amèn, nou pral priye l ansanm. Mande w pran pozisyon, m pa konn si e jenou w ap pran. M pa konnen si e kaye sak w ap pran. Oswa m pa konn si se sou de pye w ap kanpe pou al fè priyè sa. Men m santi se obligasyon pou m di w sa frè m. Pandan ke fen ane a ap antre, gen anpil vye, amèn, flèch k ap tire sou lavi w frè m. Amèn. Si w pa gon defansè, si w pa gon moun avoka k ap defann ou nan fen dane a, lavi w ka pase mal. Amèn. M pa konn si w santi lemonn twò pre w zanmi m. M pa konn si w wè lemonn twò pre w. Mwen m santi lemonn vle anbwase m. Se nan optik sa nou pral priye ansanm. Vin fè w konnen m deklare l anvan menm ke n kòmanse. J'annule tout projet de mort mystique de ta famille dans le précieux nom de Jésus-Christ. Mwen anile tout, amèn. Tout pwojè de mò, tout pwojè de maladi, tout pwojè, amèn, satanik ki te gen sou lavi fanmi w, lavi w zanmi m. Kounye a m anile yo dans le puissant nom de Jésus-Christ. Tout pwojè de mò, pwojè de malè, pwojè Lisifè te gen sou lavi w. Kounye a, amèn. Mwen anile yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Mwen anile pwojè de mò. Mwen anile pwojè de maladi. Mwen anile pwojè, amèn. Pwojè pa ka fè siksè. Mwen anile yo dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amèn. Deklare ke w se beni lan fen dane a. Deklare ke w antre lan, amèn, lan ane 2020 an tou blende. Ou antre lan ane 2020 tou an, amèn, tou an mas prine baka. M aktive l nan lavi w o non de Jezi. Nou pral priye, amèn. Si w kwè dans le nom de Jésus, tout pwojè de mò ki te sou lavi w yo, yo deja efase. Men nou pral priye. Nou pral louvri liv nou, liv Bib nou. Se nan Ezayi 60. N ap li vèsè 20 an pou konsa. Solèy ou an p ap janm kouche ankò, lalin ou an p ap janm disparèt. Se Senyè a menm ki pral sèvi ou limyè pou toutan. Jou lafliksyon ou an fini. Bondye beni ou. Deklare ke gras Bondye beni ou nan moman sa. Ke Bondye sanktifye vèsè sa. E ke l fè akò avèk lavi ou. Chè ami, m vin di ou men sa Dye di m di ou aprè midi an. Amèn. Dye voye m di w jou dèy ou a pase. Jou pou te gen dlo nan zye a li gentan pase. Li te pase ane k pase a. Amèn. Men fen ane a, Dye voye m vin di w, ou pa ka gen dèy nan fanmi w frè m. M aktive l nan le non pwisan de Jezi Kris. Li di gade solèy ou a p ap ka kouche ankò. Lalin ou a p ap ka disparèt. Jou lafliksyon ou yo pase. Sa vle di zanmi m, jou w te gen pou mouri an pase deja. Jou w te gen pou pot dèy la pase. M pa konn si w dakò avè m chè oditè. Jou dèy ou a pase deja frè m. Ey zanmi m, jou pou te gen dlo nan zye w la l pase. E sa l di la wi. Nan liv Ezayi 20 an, Ezayi 60 vèsè 20 an. Li di solèy ou a p ap janm kouche ankò. Lalin ou an p ap janm disparèt. Se Senyè a menm ki pral sèvi ou limyè. Jou lafliksyon ou an pase deja. Amèn. Sè Nawomi kote w ap tande m nan jou lafliksyon w lan pase deja. La fanmi Edmond jou lafliksyon lan pase wi. Jou te sipoze gen lanmò a pase deja. M aktive dan le non de Jezi Kris. E m kwè nan la pawòl, m kwè nan deklarasyon. Amèn. Pa konn konbyen jèn fi k dakò pou deklare sa sou lavi yo. Jou pou yo te trete w. Kabaras la pase tande sè m. Jou pou yo te trete w plen ay. Jou pou yo trete w ata gaz la l gentan pase. Sa se jou beni w lan frè m. Se jou pou fini kay Jezi an. Nou pral priye l konsa wi. Zanmi Brezil yo, zanmi Tomasen kote w ye, konekte w. Vin toujou dèy ou a pase tande. Jou dlo nan zye w la pase zanmi m. Amen. Jou dlo nan zye w la pase tande frè m. Jou pou te gen dlo nan zye a pase zanmi m. M pa konn sa w dwe di Jezi aswè a, paske l voye di w pap gen lamò nan fen ane a. Se pa mwen k di l. Ezayi 60, le vèsè 20. Jou lafliksyon lan pase deja. Mwen tradwi lafliksyon an kòmsa. Jou pou bann nan te nan vant ou an pase. Frè Ansito Jean Baptiste, jou pou te gen lanmò lan fanmi w lan pase deja dan le non pwisan de Jezi Kris. Se jou beni w lan frè m. Se jou pou ap fè santifikasyon an. Amen. Nou pral priye ansanm. Dan le non pwisan de Jezi, m pa konn ki dimansyon w ye la. M pa konn kòman w santi w lan moman sa. Glwa a Jezi. Amen. Gen de jèn fi k vle fini lanmou Dye wa. Gen de jèn fi k bezwen depafini lanmou kounye a Dye damou m ap mande w aji d'une façon espesyal Yahweh. Kounye a nan le non pwisan de Jezi Kris mwen deklare l m aktive l paske lapawòl fè m konnen l. Men kounye a nan le non pwisan de Jezi depi se pwojè de mò, depi se pwojè de maladi satanik ki te pwograme sou lavi w lan fen ane a zanmi m. Mwen deklare dan le non pwisan de Jezi Kris, mwen anile yo, mwen fè yo bak, m anile yo, mwen gate yo kounye a menm. Zanmi ou pa bezwen fè kè w kase ankò non, paske Jezi kanpe pou ou, paske Jezi anile tout pwojè de mò yo, Jezi anile tout pwojè, amèn wi, tristès ou yo, Jezi anile yo. M vin di w aswè a frè m zanmi m, Dye anile yo, Dye fè w gras, Dye kanpe pou ou. Mwen deklare sou lavi w zanmi m, ou pa ka gen lanmò lan fen dane sa. E m pase maladi lòd, ke l pase lwen lakay ou frè m. M pase chèf ki kòmande maladi a lòd. Ke zòn kote w ap viv frè m li pa ka pase ladan l. M aktive l sou lavi w o non de Jezi Kris. Kounye a m pase, amèn, kòmandan lanmò lòd. Amèn. Ke w tyoule, amèn. Ke w fè bak kont tout zanmi nou yo, kont tout frè nou yo. Amèn. M deklare sou lavi w, frè m. Se pou antre nan 2021 tou blende. W ap antre nan 2020 tou blende, tou ame. M deklare zam sou lavi w. Paske Dye di l la wi. Jou dèy ou a pase. Jou pou te gen moun mouri lan fanmi w lan l pase tande. Lè pou machin te fè aksidan avè w la pase, se pa lan fen dane sa. Se priyè konsa l ye wi frè m. Se anile kèlkeswa bagay yo te pwograme sou lavi w. Men kounya a menm anlè, depi se bagay paran w, paran w te relate sou lavi w. Kounya m dezaktive w dan le non de Jezi. M deklare levanjil pou fè frè m. Kenpòt jan sa ye, nou vle fini lanmò Yawe. Tankou baton kran wi papa. Men gen de bagay k ap tante n Jezi pou mennen n nan peche. Gen de bagay k ap tante n Dye damou pou rale n nan vi voksal la. Men n ap mande w kounye a Dye damou. Konekte nou non papa. Fè nou gras. Tankou yon baton krè wi. Tankou yon baton krè Jezi. Nou vle de pa fini nan men. Mwen do aji non papa. Fè gras Jezi. Zanmi Brezil yo papa pa gen pèsòn. Gen de jèn fi la kounye a pa gen rele pa gen reponn. Kanpe pou yo. Gen de òfelen k lage nan lari a, sanzabri. Pran defans yo non papa. Pran defans moun timoun ki san papa nan lari nan Pòtoprens. Souvan defwa nan mwa desanm yo, yo konn dèyè pase anpe ladan yo wi. Gen moun ki pran kontra dyab, yo konn dèyè al bay detwa pou remèsiman. Men m deklare nan non pisan de Jezi Kris, pran kontwòl òfelen yo, pran kontwòl sanzabri yo pou nou Jezi. Kanpe pou yo papa. M konnen w kapab fè yon bagay espesyal. Fè yon bagay espesyal Jezi. M konnen w kapab, ou gen kapasite. Amèn. Fè w pase nan lopital yo kounye a Jezi. Paske m raple m ou t ap ban m yon vizyon. Gen de moun ki antre nan lopital la, baka le dyab tousi yon chèk anba. Swa avèk direktè, swa avèk enfimyè. Pou lavi moun sa pase mal. Mwen m deklare nan non pwisan de Jezi Kris. Kèlkeswa moun kounye a, amèn. Ki antre nan lopital ki gon, amèn. Ki gon malèz. Kounye a m deklare nan non pwisan de Jezi Kris. Lespri nan mal la ou pa ka fè yo anyen. W ap ka fè yo anyen, yo sòti sen e sov. M deklare l, m aktive l, dan le non pwisan de Jezi Kris. Kounye a menm, amèn. Fon bagay espesyal pou nou Yawe. Fon bagay espesyal pou nou Jezi. M konnen w kapab, m konnen w kapab Jezi. Gen de madan marye kouche sou kabann lopital kounya. Di se yon fibwòm yo genyen. Nou pa t voye n pou n soufri non papa, se dezobeyisans nou yo k fè n ap soufri. Se peche nou yo k fè n ap soufri wi papa. Mande w kounye a papa fon pase nan lopital. Fon pase lopital jeneral. Fon pase lopital amen. Balo louko. Fon pase nan lopital pawokyal. Fon pase tou o non de Jezi Kris. Brase yon tonè nan lopital la. Mwen deklare le non pwisan de Jezi Kris. Nan antre yo nan lopital la. Yo poze so sou yo. Paske moun lò met so sou moun yo papa. Baka baka pran yo kenpòt jan yo vle. E kounye a o non de Jezi Kris. M antre nan lopital yo. yo pase, amèn. Avèk gras Latrinite ban mwen an, mwen, amèn wi, mwen poze men m sou kèlkeswa maladi, moun ki kokobe yo, moun ki gen yon feblès, amèn, a timè anndan yo, dèfwa yo lopital la, doktè di yo pa wè sa yo genyen non papa. Dèfwa se baka k ap pètibe yo Jezi. Amèn. Gen de moun ki antre lopital la Jezi. Yo antre vre papa men baka tann yo nan pòt la. Depi y ap soti, yo pwosede yo ankò. M deklare nan non pwisan de Jezi kèlkeswa pitit ou ki antre lopital. Amèn. Pandan l ap sòti, fè l sòti envizib. Pandan l ap antre, fè l antre envizib. Yon bagay m pa ka konprann Jezi. Moun yo malad y al lopital, doktè a di l pa gen anyen. Epi moun yo ap soufri amèman Jezi. M ap mande w kounye a papa pran defans yo papa. Pran defans yo Jezi, goumen a baka pou yo. Fè yo gras Jezi, nou santi nou pa kapab. Nous sommes sans force Yahweh, devant cette multitude. Nous sommes sans force papa, devan baka le dyab ki kanpe devan nou. Nou bezwen bakòp Jezi. Amen. Nan nou kanpe papa, kanpe. Nan fen ane a kanpe Jezi. Gen anpil, amen. Gen anpil moun, gen anpil moun Jezi. Mond envizib deja soti non yo. Pou yo pase nan fen dane a. Men m deklare sou lavi yo, yo pa ka pase. E kounye a m pran lis sa, mond envizib te fè a, m chire l o non de Jezi Kris. M met dife sou li, ke dife k te brile olokòs Eli a tonbe nan mond envizib, ke l kankannen tout baka, ke l kankannen tout ajan demon k ap travay nan legliz. Kounye a m deklare o non de Jezi Kris, ke yo avili tout ajan baka k ap travay nan lopital, tout ajan baka k ap travay nan mache, tout ajan baka k ap travay nan lemonn antye. Kounye a m deklare yo avili, yo avili, yo avili. E m deklare kounye a Jezi, dans le nom puissant de Jésus Christ, levanjil pou yo fè, lan syèl yo prale, pwoteksyon sou lavi yo. Gen de moun ki pa ka pèdi Yahweh, gen de jèn fi papa ki pa ka pèdi non Yahweh. Dèfwa Yahweh, yo nan sitiyasyon an, se paske yo pa wè devan, yo pa wè dèyè. Men m ap mande w kounye a, dans le nom puissant de Jésus Christ, poze men patènèl ou a sou yo non. Poze men, amèn, wi. Men konn bay lapè a, men k se lavi a, men k se lajwa a, ladousè a. Poze sou de jèn fi non papa. Gen de jèn fi papa ki bouke a lavi. Gen de jèn fi k menm doute Jezi. Gen de jèn fi k bezwen w gide yo papa. Pou jan mond lan ye la Jezi, si w pa gide nou papa, nou pap bon pou nou. Pou jan mond lan ap boulvèse la, si w pa gide nou Dieu d'amour pap bon pou nou. Men baka sòti pou l manke n dega. Men baka sòti pou l fè n babay. Men lemond ap rele n vin nan peche avè l. N ap mande w o non de Jezi Kris, kanpe, pran defans òm de Dye yo. Pran defans fanm de Dye yo. Pran defans timoun piti yo papa. E kounye a Yawe, kèlkeswa timoun, baka te fè lis, lougawou te fè lis pou pase nan fen ane a, pou yo te pran nanm yo, pou yo te zonbifye yo, pou yo t al tou di kòm remèsiman, pou yo t al fè remèsiman, pou yo t al fè sakrifis. Kounye a nan fen dane a, m deklare o non de Jezi Kris, mwen anile tout pwojè de mò satanik yo te gen sou fanmi w. Kounye a m deklare ke fanmi w pwoteje, ke zanmi w pwoteje, ke, amèn wi, m deklare ke fwaye w la se yon fwaye beni, ke baka ledyab pa ka jwe ladan l, ke baka ledyab pa gen aksè pou l antre nan fanmi w. M deklare l, m aktive l dan le non de Jezi Kris. Kounye a menm, m deklare l sou la fanmi Edmond, m deklare l sou la fanmi Senatis, sou la fanmi Filistid, m deklare l. Sè Naomi, Bondye beni w. M deklare sou lavi w, sè m, ou son beni. M deklare sou lavi w, amèn, wi. La fanmi Colnet, m deklare sou lavi w. La fanmi Solange, m deklare ke n son beni. La fanmi Colange, m deklare ke gras Bondye kouvri nou. M deklare ke pwoteksyon selès la avè nou. Ke n pa ka fè aksidan nan fen dane a. Ke Bondye an sekirize nou. Amèn. Senyè, n deside wi, papa. Nou vle fini nan men w. Nou vle depafini nan men w Jezi. Tankou baton krè nou vle fonn nan men w. Amèn. Fè gras Yawe, libere nou. Menm si mond lan tèt anba, nou vle fini nan men w. Gen de jèn fi k pap travay, li di l vle fini nan men w. Li dakò kenbe dinite l. Li dakò pa nan griyen dan a mesye marye. Paske l vle sove. Paske l vle fè on bagay pou yo. Fè on bagay Yawe. Gen de jèn fi papa, nan sitiyasyon yo twouve yo a, yo ta sipoze lage kò yo nan kenpòt vi. Men paske yo konnen w se Jezi, ou se wa dè wa, ou se chèf tout chèf, yo kenbe senserite yo. Fè on bagay pou yo. E gen de jèn fi Yawe, k ap viv nan yon sitiyasyon enkirab, k a yon mesye marye nan men yo. Ou wè yo pa gen volonte pou yo ta ret ladan l. M ap mande w pase men yo. Pase men w nan men yo Yawe. Amèn. Gen de mesye marye, papa, baka le dyab vegle je yo. Yo egare totalman, papa. Dyab la maske figi yo totalman. Y ap mande w tanpri fè yo gras. Gen de mesye marye se retounen y ap bezwen retounen a madanm nan. Men yo pa gen konsyans sifizamman. Baka le dyab vegle konsyans yo. Men m deklare dan le non de pwisan de Jezi Kris. Kèlkeswa mesye marye k ap mennen yon vi ki pa nan kondisyon a Jezi. M ap mande w pase touche yo Yawe. Amèn. Gen de jèn gason Yawe ki te monitè lekòl di dimanch Ayiti. Ki t ap ansenye nòmalman. Amèn. Yo rive nan peyi blan, baka le dyab dezame yo. Gen menm Bib la yo pa pote ankò non Jezi. Gen menm a bib la yo wont mache paske baka le dyab fè yo wont, baka le dyab avwale yo, baka le dyab li met yon baryè devan yo. M ap mande w pase kanpe pou yo. Gen de jèn moun la Yawe bezwen restorasyon. Lontan lè n fè peche a papa, nou te konn kriye, nou pa t vle pran sentsèn nan paske n fè peche, nou pa t vle pran sentsèn nan paske n tonbe, men n rive nan yon pwofon peche, nou wè menm si n tonbe, nou pa gen konsyans, menm si m fè bagay la, m pa gen yon konsyans ki di m pa dwe fè l, m ap mande w fè gras Yawe. Amèn. M pote w plent pou lachè papa. M pote w plent pou lachè Yawe. M vin deklare dan le non pwisan de Jezi Kris sou lavi oditè nou yo. Menm si lachè pa vle, men m deklare levanjil pou fè. Menm si baka pa vle, m deklare lasyèl ou prale. Malgre jan sa ye, m deklare avèk amèn wi, lasyèl ou pral viv. Amèn. Gon bagay m vle konprann nan priyè sa Yawe. Gon bagay wap enstwi m anndan l. Ou di non Jezi gen yon chan si dous. Li chase tout tristès nou yo. Men m deklare amèn. Paske non son non ki gou, li dous, li chase tout tristès. Gen de kè papa ki kraze, gen de kè kraze totalman. Gen de kè papa, menm si yo ta al amèn wi, lopital, lopital pap ka fè anyen pou yo. Men se yo menm yo bezwen fè yon bagay pou yo. Gen de kè madan marye ki kraze totalman. Yo pa ka konstwi a wi. Fon bagay pou yo Jezi. Gen de jèn gason ya wi ki bezwen restorasyon. Gen de jèn gason ki santi yo pa ka viv konsa ankò. Gen de jèn gason ki te konn kanpe ap preche levanjil santifikasyon Ayiti. Gen de jèn fi m konnen ki te konn ap preche la santifikasyon. Men yo rive nan peyi blan baka dejwe yo. M ap mande w gras pou yo. Kanpe pou yo Jezi. Amèn. Gen de jèn gason nan peyi yo ki pa t dakò adore, ki pa t dakò adore ti towo bèf la. Men yo rive nan peyi blan, yo rive Brezil, yo rive Chili, yo dakò met jenou devan ti towo bèf la, yo dakò adore estati a, yo dakò adore moun ki gen zye ki pa ka pale a, yo dakò adore l wi Jezi. Lè Bondye fè yo gras, retire yo lan egareman, retire yo lan tenèb yo ye a, fè yo mache dèyè w, pa fè yo mache dèyè relijyon, pa fè yo mache dèyè yon pastè, fè yo mache dèyè w, fè yo chache gras ou, fè yo chache pwisans ou. Gen de jèn gason papa, m konnen k t ap fè levanjil serye Ayiti. Men kounye a Yawe, ou vi ke yo vwayaje, yo potko gen kapasite pou yo jere yon vwayaj. Men kounye a yo dejwe totalman. Si w wè yo papa, se gwo cheve, se amèn wi, se fimen, se mache agoch adwat, se mennen vi jenès. Amèn o kounye a papa, restore lavi yo non papa. Paske ou te gen 4, ou te gen 100 mouton. Yon grenn te egare, ou te mare lòt yo, ou t al dèyè sa k te pèdi a. Letènèl monte jwenn li. Ou te di amèn wi. Amèn. So otè a te chante yon kantik. Li te di byen lwen, mwen te pèdi. Men Jezi t al chèche m. E sou zepòl li te pote m wi. Byen kontan ak li m tounen. Ou di gen de moun ki vle chante kantik sa. Gen de jèn fi papa ki vle pwononse kantik sa. Gen de jèn fi papa ki plonje nan yon relasyon, amèn, nan yon relasyon satanik, malgre yo ladann, papa, yo pa gen konsyans, yo pa konn si yo ladann. Gen de jèn fi, papa, ki te konn ap dirije trè byen Ayiti, men yo rive Chili, yo rive Etazini, yo rive nan lòt peyi, yo dakò ap viv nan kay avèk yon moun san yo pa marye. Nan mande w fè yo gras, papa, lonje men w pre yo non Jezi. M konnen ponyèt ou pa twò kout pou retire yo nan salte yo ye a. M priye w pou yo Jezi. Si m te gen mwayen papa, m t ap ede. Men wè kòman vi a ye, wè kòman sitiyasyon an ye. An mande w fè yo gras, restore lavi yo. Gen de mesye marye ki ta dwe retounen a madanm nan wi. Men yo rive nan peyi blan, yo kite lavi a, yo kite koutim peyi a, ale avè yo. Gen de jèn ma, amèn wi. Gen de mesye marye ki kite yon madanm Ayiti a de twa kat pitit. Map mande w kounye a amèn wi. Mesye marye menm kap tande priyè sa. Map mande w pran konsyans, retounen bak, ou kite rèl dèyè. Map di w zanmi m, menm si w ta ale lan lakou Nouyòk, ou ta antre Lèzetazini, men w kite rèl dèyè, lavi a pap dous pou ou non frè m. Si w pa retounen bak, si w pa voye amèn wi, si w pa pran sa fanmi dèyè a, Lavi a pap bon pou ou frè m. Malgre w ta ap kondwi bèl machin, malgre w gen bèl kay, m vin di w aprè midi an, si w pa dakò amèn wi, tounen avèk ansi premyè moun nan. Se premyè moun nan Bondye konnen. Li pa konn dezyèm fiyanse sa w genyen an non zanmi m. Li pa konnen l frè m. Li pa konn dezyèm mari sa w genyen an non. Li pa konnen l. Se malere w t antre legliz avè l la. Ou te di wi, je prends, je déclare au nom de Jésus-Christ. Lan bon tan, lan move tan. Se li menm li konnen wi sèm. Ou a tonbe lan yon pwofon peche. Ou bliye si w lan peche wi. Ou bliye si lemonn amèn wi. Vle rale w wi. Gen de mesye marye papa. Se premye amèn wi. Jezi Kris fè gras non. Men yo pèdi wi Yawe. Fè gras Jezi. M pa dakò non papa. Pou la jenès ap depafini konsa. M raple m ou di m nan livre Jorèl. Nan dènye tan w ap lage pwisans ou, w ap lage gras ou. Sou jèn gason, sou jèn fi yo. E vye yo ap jwenn de vizyon. Vye yo ap jwenn de vizyon solid. Vye yo ap jwenn de vizyon solid. Kanpe pou nou papa. E gon bagay wap raple m anndan priyè sa. Gen de jèn fi papa, se mesye mare k nan men yo an pou yo kite ale, pou ka fè sa wap fè pou yo a. Gen de madan marye k pral tande mesaj la, se ti blòdè k nan men w lan wap bezwen kite l ale, pou Dye ka fè sa lap fè pou ou a. E m santi pou m pale a yon jèn fi la, amèn. Gade, Dye prè pou l pase avè w. Men se mesye kap peye kay pou ou a, wap bezwen di l gade frè m, ou mèt kite l wi, map swiv rega de Dye, map fiske rega m vè le trône de Dieu pou l ka aji pou ou. Amèn. Fè gras Jezi. Jezi, menm si peche pa vle, m deklare sou lavi zanmi m yo k pral tande priyè sa, ke yo al nan syèl, menm si lachè pa vle, menm si lachè konn mande regleman dèfwa, men m deklare dans le nom puissant de Jésus-Christ, bakòp pou lachè. M deklare dans le nom de Jésus-Christ ke lonksyon anlèvman kontwole lachè. Lachè, m deklare ou pa ka mennen m. Lachè ou pa ka mennen m. Au nom de Jésus-Christ, m deklare se Lespri Bondye pou oryante lachè. Wi, m konnen w frekan lachè. Donk w ap bezwen m ret nan pousyè avè w. W ap bezwen m pa anlve vre. Men m deklare sou lavi m, se Lespri de Dye pou kontwole lachè m. Zanmi m, mwen deklare l sou lavi w. Se ou k ap kondwi lachè, w ap echwe. Jèn fi, se ou menm sèlman k ap kondwi nan lachè, w ap echwe. M deklare dans le nom puissant de Jésus-Christ, se Jezi k kontwole lachè w. Lè lachè ta vle moute, m deklare ke l bat o non de Jezi. Lè lachè ta vle mande w regleman, m deklare ke lachè soumèt a prezans de Dye k nan lavi w la. Frè m, vin di w pa bliye kò se tanp Sentespri. Sispann bay tèt ou plezi a kò ou. Sispann karete, sispann karese kò ou zanmi m. Jezi vle restore ou. Amen. Senyè, lè de la priyè deside pou l fini nan men ou. Gwoup entènot nou yo deside pou yo fini nan men ou. Aji pou nou. M deklare sou lavi w levanjil pou fè. E m deklare m anile tout pwojè de mò ki te fèt sou lavi w nan fen dane a. M dezaktive yo dan le puissant non de Jezi. M dezaktive yo dan le non puissant de Jezi Kris. Tout pwojè satanik ki te fèt sou fanmi w, o non de Jezi Kris, m dezaktive yo. Alelouya! M dezaktive tout pwojè baka te fè sou lavi w. M dezaktive yo. Amèn. Sè Mari, m deklare sou lavi w, ou son beni, ou pa ka malad ankò. Ou pap ka malad ankò. Ou son beni. La fami Louis, la fami Jean Louis, nou son beni. Nou pa ka gen maladi. Nou pa ka gen lamò lan fanmi an, lan fen ane a. M aktive l dan le non puissant de Jezi Kris. Amèn. Amèn, amèn. M aktive l nan non Jezi. Amèn. Alelouya. Sè Rose Miguel, Bondye beni w. M deklare sou lavi w levanjil pou fè. Menm si baka fache, menm si dyab bò manman vole ponpe, m deklare sou lavi w levanjil santifikasyon pou fè l. Amèn. Woy, woy, woy. M deklare sou lavi w nan syèl ou pwale. M deklare sou lavi w kèlkeswa obstak ki ta fè w pa ka wè laglwa, ke yo tonbe. Kèlkeswa obstak ki ta fè w pa ka anlve, m plonje yo kounya. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Zanmi m deklare ke w beni. M deklare ke w se yon anbasadè pou Jezi. Amèn. M deklare sou lachè ke l kou, amèn, ke l soumèt anba lapawòl. M deklare sou lachè w, m deklare sou kò imen w, ke l soumèt anba prezans de Dye k nan lavi w la. Jèn fi, m deklare kèlkeswa kote w prale, ki pa nan kondisyon a Jezi, ke mèt levanjil la rele w. Amèn. Nan kèlkeswa biwo ou ta pral antre, nan kèlkeswa relasyon ou pral antre, ki pral angaje sove w demen si Dye ve, m deklare ke Kris anile l. Kèlkeswa, amèn, nan kèlkeswa otèl, restoran ou pral antre, ke, amèn, wi, ke konsyans ou revele w pa dwe antre, zanmi m. E kèlkeswa kòb ou te fè sou moun, m deklare kounye a, ke konsyans Bondye antre nan lavi w, ke w rele moun sa yo, ou mande yo padon, si lefo pou remèt yo. Amèn wi, se sa Jase te fè wi. Li te di gade mèt, kèlkeswa kòb m te konn pran sou moun, m ap remèt yo tou, amèn wi, 4 fwa pli. M deklare sou lavi w frè m, ke lespri k t ap dirije lavi Jase a, ke l kondwi w, anfen ke w gen konsyans. Amèn. Kèlkeswa jan sa ye, m deklare fò w al nan syèl. Pa ka fache fò w al nan syèl. Pa ka move fò w al nan syèl. O non de Jezi Kris. E m mande w silvouplè, pa bliye abòne avèk kanal la. A chak fwa lè de la priyè lage yon videyo, ou va jwenn li. Pa bliye pataje l, share l. O non de Jezi, ou son beni. M deklare sou lavi w son beni frè m. Frè Robinson ou son beni. Sè Mario son beni dans le puissant de Jésus Christ. Sè Deline Florian son beni. Amen. Madame Genel ou son beni. Sè Yvette ou son beni dans le nom puissant de Jésus. Madame Wilson k ap tande m Brezil ou son beni dans le nom puissant de Jésus. Amen. La famille Florian kote w ye a m poze men m sou ou. M deklare ke n son beni. Amen. Le sang de Jésus. Deklare le sang de Jésus sou lavi w. M deklare le sang de Jésus sou lavi w. Le sang de Jésus kouvri w. Le sang de Jésus blende w. Le sang de Jésus ansekirize w lan fen ane a. Le sang de Jésus blende w. Le sang de Jésus barikade tout otou lavi w lan fen ane a. E m deklare ke w antre lan 2020 avèk yon nouvèl gras, yon nouvèl dimansyon. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. À lui seul soit la gloire de maintenant et à jamais. Amen, amen. Bondye beni w.